Yo! Sa k ap fèt, man? Sa k ap fèt? Misye, wè, m pa nan li bib tout jounen, men. Kòman w fè konsa? Fò m li labib, fò m li labib, m konprann bib la, man. Fò w li labib pou konprann li. Pa bliye, men, m sonje m toujou ap pale w, baz, m di w, se pou w vin jwenn mwen nan plas ke m ye a, paske m asire kote m ye a, se ou k pa asire. Yo, ban m sou ba li, nan. Lari a pa manje. Pran manje, pran manje. Yo, Walky, men, ti sa mwen sa w kite m. Kisa? A S kare, m pa renmen sa avè w non, pa kontante ak sa yo ba w. A, monchè, Walky, men, ou fè tout manje sa m kite pou ou, epi ou konnen lakay la pa t menm gen anpil bagay, men. Ki manje wi fò manje a? Ban m di w, m gen yon plim m t achte, yon plim nwa, li gen yon ti bagay blan sou tèt li, ou pa wè l pou mwen anndan? A, mwen ta gad bò matla anndan w vini. Ah, ok. Lè w rive sou tèt matla, gade, w ap wè yon rad pa dèyè, yon rad wouj, w ap wè pa dèyè l. Ah, ok, sa va, mèsi. Yeah. Se mwen epi fò manje a, epi se sa. Se sa m pa renmen rayi a. Ou gen dwa pran m ap manje la vini. Nèg sa, nèg ki jiska demi. Kòm m pa ta jwenn yon bagay kote Sky a mesye. Bon nèg la bon patnè m ye m ka jwenn wi. Bon patnè m ap rive lòt bò a pito. Sky! Shit sa pa Ezayi menm. M ap renmen visye konsa m pa konn. Shit! Yo. M la wi men. Fè yon sitiyasyon avè m tou. Ou la menm non men. Bon grangou la nèg. Ah, m te wè m te tèlman grangou la tou menm. Ti dòmi m t ap fè menm, m tèlman grangou menm. Bon bro, m dòmi man depi maten m pa manje anyen non menm. Ah, nou chita menm n ap pale, grangou a pase menm. Ah, ki bagay grangou a pase sa menm? Depi maten m poko manje anyen menm. Ah, ti biyè la menm non menm. M pa gen anyen menm. Sa k ap fèt menm? Oh, sa k fèt la frè? Mwen la. Ale chèz la. Mèsi. Kòman la menm non menm? Ou pa bon? Grangou la menm. M te wè w fenk sot ap manje la, Sky, kote manje, w fin manje? M gentan fin manje apa. Kisa? Bon, kounya la m kite w ap manje yon manje la, m antre la m al chache yon bi ou gentan fin manje? M gentan fin manje, manje a pa fè anyen pou mwen. Non, Sky, fò, ou konnen sa m di w, fò w aprann pataje baz. M pa kwè w gentan fin manje manje a non. Ou sere manje a kanmenm. Non, monchè, m gentan fin manje, sa m pa renmen avè w la, apa mwen. Dakò ke Sky ka fè sa tou. Non, Sky, manje a la wi. Pa ban m manti. M pa gen manje nèg. Ou wè manje a pa fè anyen pou mwen. Mande misye si m pa sot di l m grangou la. Èske ban m di w. Bon, mwen menm, m renmen pataje. M ta renmen pou w renmen pataje menm jan avè m. Jan m renmen pataje a konsa pou w renmen pataje. Fò w renmen pataje menm jan avè m. Ou wè mwen menm, tout sa m genyen, m renmen pataje ak moun. E ou menm, fò w renmen pataje tou. M pa ta renmen w konsa Escarré. Ou wè nou de moun diferan. Ou rele Walky, mwen m rele Escarré. Men sa pa fè anyen. Nou se menm san, fò w pataje. Talè, ou wè m pral li yon ti pasaj nan Bib la, w a tande sa l di. Ou pral tande sa l di wi. Ah, m ban nou Bib. Lè w ale nan Ezayi, nan Ezayi chapit 58 la, vèsè 7 la, ou pral tande sa l di. W ap tande l? Separe sa nou genyen ak moun ki grangou. Louvri pòt kay nou pou nou resevwa malere ki pa gen kote pou yo dòmi. Si nou wè yon frè nou toutouni, ba li rad pou li mete sou li. Pa refize lonje men bay frè parèy nou. Ou tande? Ou tande sa vèsè 7 la di? M pral li vèsè 10 la ankò pou w tande sa l di ankò. Lè w ale nan vèsè 10 la ankò, tande, ou pral tande sa l di ankò, wi, nan vèsè 10 la. Si nou manje ak moun ki grangou, si nou plen vant moun ki nan nesesite, limyè va klere pou nou nan mitan fènwa. Lannuit va fè klè pou nou tankou gwo midi. Ou tande sa l di, freo? Yo, ou wè bagay ki w ap pale la, kenbe l pou ou, frè m. Pa vin fè lojik, pa vin fè m lojik. Kounye a se pa bon ti di, w ap vin aprann mwen pataje a, bagay pou fè m plen vant mwen. Non, fò w pataje. Fò w tande frè m. Wi, m ap tande frè m. Ou tande sa Ezayi di? Menm Ezayi, Men Ezayi vle ou pataje. Pataje frero, jan lè w ap pataje sa bèl. Ou wè frè, mo pataje a m te siprime nan diksyonè m depi lontan, pa vin pale m de pataje la, ok. Kisa? Ah non. Bagay la depase limit wi freo. M pa konprann ou menm. Yo, yo, ban m tèt mwen tande apa. Konsa menm? Ebyen, Ezayi menn, m ap ba w yon bagay menn. Kenbe sa nan men w ap yon bagay tande menn. San pele menn. Ya pa gen pwoblèm. Ou ta ban mwen pito. Kòman m te ba ou pita? Bon, bon sot manje yon bòl manje la, m pa konnen si w fin manje. Li pa pase nan tou dan non frè. Bonswa mesye, sa kap fèt la? M poze mesye. M anfòm wi frè m. Mwen di w madanm mwen pot vin dèyè la. Ah ok, m sonje di m sa te la byen lontan vre. Ok, ban m al chache l pou ou. E pa di m sa l te di w? Wi. Talè pou kiyès di m sa? Di m matant li wi. Pou matant li? Wi pou matant li, depi lòt jou nou te pote doum nan nou pat janm remèt li non. E vre? Wi. Baz, ou pa ka fon ti tan ma pote pou matant ou pita? Non, li bezwen li jan. Li jan? Wi. Oh no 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 no. Ah, look at the top of his head.